bonswa tout fanatik yo. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. E, mezanmi, videyo sa nou pote pou nou la, pandan semèn nan, pandan tout semèn nan, nou tande Ipolito, ki se ansyen prezidan a Repiblik Dominiken. Alò, mezanmi, ki ap goumen ansanm avèk prezidan Luis Abinader, ki ap fè anpil pale ansanm avèk prezidan Luis Abinader, ebyen pou kanpe depòtasyon pou 3 mwa epi legalize Ayisyen ki an Repiblik Dominiken yo. E li eksplike poukisa e prezidan Repiblik Dominiken an, ki se Luis Abinader, poukisa li dwe bay Ayisyen yo papye. Ebyen li eksplike jan de travay sa yo, san Ayisyen pa genyen yo. Pa gen agrikilti, pa gen lelvaj e menm konstriksyon pa genyen san Ayisyen yo. Alò sa vin pèmèt ke si Ayisyen li menm li gen menm ansyen prezidan k ap goumen pou li, k ap pale pou li, ebyen Ayisyen li menm li gen anpil valè nan peyi Repiblik Dominiken. E yon lòt kote, mezanmi, pandan prezidan, pandan ex prezidan Ipolito, ki se ansyen prezidan e Repiblik Dominiken an, li menm l ap defann Ayisyen yo, e li mande pou kanpe depòtasyon an, mezanmi. Konsa tou, gen lòt Dominiken ki toujou ap pale, fè konnen Ayisyen se Ayisyen e Dominiken se Dominiken. Mezanmi, bagay la se konsa l toujou ye. Yon bò pou, epi yon lòt bò kont. Men, sa ke nou vin fè nou konnen byen, e, wi, ex prezidan Ipolito, ki se ansyen prezidan Repiblik Dominiken an, li menm tout dispozisyon li, e yon sèl pawòl li menm li gen ansanm avèk prezidan sa a la, ki se Luis Abinader la, se kanpe depòtasyon an pandan 3 mwa e nan espas 3 mwa pou l legalize Ayisyen yo. Men, nou konnen, e moun ki gen plis valè nan moman n ap pale a la, se moun ki sou pouvwa a. Alò, moun ki gen plis valè a, ki se Luis Abinader, paske pouvwa a nan men l, sa l di, sa l di, se sa ki fèt. Èske nou la? Sa l deside, se sa ki pou fèt. Men, li menm, li pa deside kanpe depòtasyon an pou 3 mwa pou l bay papye yo. Alò, li menm, desizyon l se retire tout Ayisyen ki ilegal yo, pimpe yo nan peyi yo. Bon, e li vin avèk yon dekrè la ki pi mal, ki pi manbouk, ki se dekrè lopital la. E sèl sa m te kapab di tout Ayisyen, reziye nou, pran l jan nou wè l la, aksepte l jan nou jwenn li an, paske premyeman nou pa gen yon peyi e ki ap panse pou nou, paske si nou te gen yon prezidan, yon gouvènman ki t ap panse pou nou, ebyen chak desizyon sa a, prezidan sa a li menm li pran, ebyen gouvènman ayisyen an li menm, li t ap pran yon desizyon kont e Luis Abinader tou, paske bagay yo se give and take yo ye, se ban m ma ba w. Ok, e mwen rete kwè se Ayiti ki fè Repiblik Dominiken e favè de anpil bagay, ki achte prèske tout pwodui yo fè an Repiblik Dominiken, se Ayiti ki achte yo. Sa vle di nou gen tout fason gouvènman ayisyen te kapab fè e pou bloke prezidan sa a avèk jan de pawòl sa yo, avèk jan de mezi sa yo li pran kont Ayisyen ilegal. E se menm Ayisyen ilegal sa yo yo menm ki ap pèmèt yo antre milyon. E se menm Ayiti sa a li menm k ap pèmèt yo antre dè milya nan sa ke y ap antre al vann sou fwontyè yo. Alò, mezanmi, e ann gade pou nou wè sa k ap fèt paske se prezidan, alò se gran toryan yo, se ex prezidan ki ap mande pou kanpe depòtasyon, ki ap mande pou yo bay papye. Anben, ann nou gade pou nou wè ki sa k pral tonbe. Men, e konsèy mwen gen pou nou, toujou fè yon fason pou nou sanble ti kòb nou, toujou gen ti rad nou ranje. E lè ke nou tande gen desizyon yo pa bon pou nou, lè sa nou menm menm, si nou kapab deplase, n a deplase. Ok? Si nou ka deplase, n a deplase, paske chak jou, misye gon desizyon l pran ki diferan. Men pi devan, nou pa konn ki desizyon l pral pran ki kapab vin bay plis pwoblèm, e lè sa a, nou pa pral fè tèt cho, paske fò nou toujou met nan tèt nou, sitou pou moun ki pa konn voye lakay yo. E, bagay yo ap grav wi. Si w pa gen yon ti bagay kenbe nan men w pou al lakay ou, lè w rive nou konn tout sa k ka pase. E nou konn tout sa ki kapab di. E, bon. Oubyen si nou kapab fè yon fason pou nou kapab, e, sa ka rezidans nou, reziye nou, paske mwen gen pou m vin avèk yon videyo pou nou, kote m byen kwè a 50 mil, bon, m pa raple mwen, omwen de 50 mil pèso konsa, e nou kapab fè demach pou sa ka rezidans la. Alò, m konnen se te 200 mil, men m byen kwè l pi ba. M byen kwè l pi ba pou sa ka rezidans la. Nenpòt lè mwen retwouve enfòmasyon an byen, m ap kapab fè yon videyo sou sa pou m kapab eksplike nou e kòman sa ye. Ok? E nou konnen kòman bagay yo ye. Se reziye nou. Depi nou jwenn posiblite a nou kapab, nou fè l. Men pa bliye, gen anpil moun e menm pwòp Dominiken ki ap kapab di nou y ap sa ka rezidans la pou nou. Men se kòb y ap fè ansanm avèk nou. Se sa k fè m pa kouri di moun pou al kouri sa ka rezidans san ke ou pa asire w e ou pa konn moun nan byen pou al pote 50 mil pèso oubyen 100 mil oubyen 200 mil pèso w ale. Pito byen pran san w, pran enfòmasyon an byen pou kapab al sa ka rezidans ou. Sinon, pou al lakay ou. Ok, mwen menm se sèl sa m kapab di nou. Alò, nouvèl nou te pote pou ou, èks prezidan Hipolito, li mande pou kanpe depòtasyon an pou 3 mwa e pou.